toujou vle aji an favè popilasyon an. Anpil sitiyasyon kritik ke enstitisyon an konn fè fas, pèmèt nou jije ki kantite efò ke responsab sekirite yo deplwaye pou retire popilasyon an nan anpil difikilte. Malgre tout gwo efò lapolis fè, yo toujou ap travèse anpil peripesi. E plizyè nan polisye nou yo tonbe tankou se yon pakèt initil. Chak jou Bondye mete, n ap tande kijan moun ap tonbe pasi pala, kijan polisye tonbe nan egzèsis fonksyon yo. Konsa konsa, nou pèdi anpil moun konsekan nan peyi a. Men, menm si kondisyon yo pa reyini, pa gen yon inite nan lapolis la ki konn rebele lè l dwe kanpe pou defann kòz pèp la. Direksyon jeneral lapolis la pa janm bay legen. Eksperyans direktè jeneral la, mesye Rameau Normil, pa pèmèt ankenn zak vyolans oubyen krim òganize fè l bat ba. Li dekrete lapèmanans. Li nan lari lajounen kou lannuit. Fòk pèp la rale yon souf. Se twòp atò, fòk vàn san sa a fèmen. Direksyon jeneral lapolis la, aprè lalwa li genyen kòm bousòl li, gen sousi pou l fè de lapolis la yon enstitisyon pwofesyonèl e modèn k ap lite pou l reponn ak tout aksyon ke bandi yo ap komèt sou sitwayen yo. Responsab sekirite yo chèche tout mwayen posib e imajinab pou yo aji avèk efikasite. Tach la kòmanse bral pa fasil ditou pou ou menm ki konprann ou ka aji jan w vle. Nou konprann nou envensib, atake lapolis jan nou vle, kòmsi se pi gwo enmi nou ka gen nan lavi nou. Direktè jeneral la te klè sou sa, pito nou kite metye sa a paske li p ap kite pou nou. Plizyè otorite di nou depoze lèzam, nou refize tande. Pa gen pyès moun non k ap rete enpini. An, aprè kèlkeswa zak ou fin fè, alòs ou konprann ke lapolis ap pran je gade w, w ap fè vyolans, w ap fè menas, vòlè, touye popilasyon an, touye polisye, menm timoun ki pi inosan pa epanye anba men w, epi lapolis t ap pran je pou gade w konsa. Nenpòt zak ou fè a, nou garanti w w ap peye sa kanmenm. Sitou ak operasyon twal arenye sa ke direktè jeneral la deklannche sou tèritwa a, lapolis ap mache pran w kèlkeswa lè l ye a, kote w planke a. Antonio Louis Juste, alyas Bob, alyas Bout Blan. Se yon prezime bandi ke lapolis arete ki viv anpil istwa nan pakou l nan diferan gang nan kapital la e nan lòt vil yo. Se te bra dwat Arnel Joseph. Bob retrase pasaj li nan anpil zòn ki jodi a konsidere kòm zòn wouj ak divès bandi notwa k ap dirije yo. Ke mwen menm ke m kanpe a wot vwa, ke m bat yon gran bwavo pou lapolis k ap fè travay li a, ke an menm tan tou ke m gen kouraj ke pou m di ke lapolis arive mete men, ki se yon sòlda Anel Joseph ki te konn ap manje e ki te konn ap fwote avèk Anel Joseph, kote ke menm klen sa, menm baz sa, ki pa t wè lòt bagay ke pou nou te fè anndan peyi a, se fè sa ki mal. E aprè ke lè mwen te fin arive lèse e vire do bay Latibonit e Savyen, kote ke m te fin ede nèg Savyen yo goumen anvè baz Sourit ki toujou nan menm Latibonit lan, kote ke baz Sourit la ki koz ke jounen jodi a la ke m kapab anba men lapolis paske nèg yo t ap ban m yon move rega, yon move devi ke Anel Joseph li menm ke ki pa t konn ban mwen lè ke Anel potko arete, lè ke Anel te deyò a. Men, tou senpleman ke m ap di mèsi avèk nèg Savyen yo. E mèsi a, se konsa ke pou Bondye li menm, ki anwo nan syèl la, te kapab fè m wè de seri de bagay e li te kapab, se pa rapò de repliye ke m te fin repliye anba zèl fanmi m e anba zèl moun mwen, kote ke m te vin wè ke aprè konba sa, aprè batay sa ke m te fin mennen ansanm avèk nèg Savyen nan Latibonit yo, ke m vin wè ke nèg yo pa t ban m yon ankadreman a 100% ki pur, ke lè ke Anel te deyò a, jan ke Anel t ap trete m, Anel te byen regade m li menm lè ke l te la. E avan menm ke m te vin al reprezante e m te vin al pòte tèt mwen bay Anèl Joseph ke m se timoun Lasalin, ke m fèt Lasalin, ke m te ansanm avèk Bout Janjan nan Lasalin. Ke Bout Janjan s on sòlda, s on chèf ke m di ke m te renmen e m renmen anpil tou menm jan ke mwen menm mwen renmen Anèl Joseph. Si gen anlèvman k pou fèt e depi nan mwad janvye arive jiskaske avan Anèl te arive pran bal sa l pran ke m ka pale w de kèk ti anlèvman de sa. Yon bagay ki t ap fè la une sou rezo sosyo kote te gen yon, m pa konn ki laj piti sa a te genyen. Misye te gen 17 an m kwè. Men enfòmasyon ke mwen m ka pote sou lanmò ti jèn sa antanke mwen menm ki se sòlda Anèl Joseph e paske nan moman ke prezans mwen te anndan vilaj la jou a. Paske ti jèn sa ke ki te arive sibi, ki te arive resevwa lanmò pa l la nan moman se pa rapò de nou te fin Nou te fin fè echanj katouch, echanj de tir ansanm avèk nèg Pilat yo, Pòtay Leyogàn, epi aprè ke lè nèg yo fin repliye, nou fin antre, epi gen rès nèg nan nou menm ki te ret deyò, epi nan entèvansyon pa nèg, rès nèg yo, epi lè yo voye zye yo, yo wè piti a te just kanpe touprè baz nou an, touprè antre lakay nou an, èske w konprann? Sa vle di ke nèg yo menm yo panse ke se antèn ke piti a te vin mete pou nèg Pilat yo. E se nan poze piti a, nèg yo ki te pran piti a, nan poze piti a eta de kesyon dwòl, e piti a vin mal reponn nèg yo, epi m pa konnen si se fistrasyon ke yo te vin genyen, e piti a te vin genyen, ki fè ke li, e li pa t reponn nèg yo ase byen tou. Ou pa t la? Èske w konprann? Lè a m te la. Nan ki zòn sa te pase egzak? Bon, li te pase andedan vilaj la, men e bò lanmè a ke piti a te mouri. Enben, ki nèg ki te gen zam nan nan men l ki t ap krible misye a bal malgre misye mouri? E nèg ki te nan menm baz ansanm avè m yo. Non misye m panse ke se Pablo. M byen di w ke depi a depi a 22 zan ke mwen m kite kay m kite kay paran m, m kite kay fanmi. So m antre m nan liy m nan liy m nan liy mafya, m nan liy bandi. Bout Blan eksplike Alo Lapolis tou divès zak ke yo gen nan aktif yo. Anpil bagay ki te pase nou pa t konn ki moun ki te fè yo, enben ann tande l. Menm si m di ke m pa m pa konn m pa konn kèk non nan nan non nèg sa yo yo pi gwo peche. Èske w konprann? Tankou? Sa vle di ke mwen menm m konn Rodma, m konn Luckson paske e nan do Luckson ke m te ye, nèg ki pote non jeneral la. E Luckson nan ki te rache moun nan? Yeah, e Luckson nan ki t ap rache moun paske nan moman an li t ap rache. Ou ta pral bon yon lòt wi, bon yon lòt non. E nou twòp. Nou twòp la dèdè. Epi apre sa yon lòt ti piti ankò k rele Goliath. Yo rele Goliath. Men baz sa, èske konbyen, kòman yo pati? Bon, antoule gen 3 twoup. Paske sa k nan men nèg yo, se pa ni dlo ni chiko ke l tire. Paske depi bagay, jan de bagay sa yo nan men w, e pa dou l fò dou. Batay ki te fèt Savyen an. Batay Savyen an, kote nèg yo te koupe tèt, rache kè, wan koupe tèt, rache kè, rache moun met sou bourèt. Pale m de batay sa a. Mwen ke se yon batay ke nan moman an ke prezans mwen te la, ke m te sou lè lye, ke m ta, e pa m ta pa asiste non, ke m te patisipe ladan l. Ou te patisipe nan batay la menm? Ke m te patisipe ladan l. Ou te gen bon manch nan men w wi lè sa a. Bon, si m di ke m pa t gen bon manch kòman. Ki kalib, ki manch, ki jan de zam te nan men w? Monchè, m te gen yon AK 47 nan men m, yon kalachnikov. Nan kan Savyen an m te ye a, so, m pa ka bay yon efektif. Paske li divize an 3 gwoup. Nèg yo fè l fè 3 gwoup, 3 pòsyon. Sa vle di, gon yon zòn nan Savyen an, gon yon lòt gwoup ki baze l nan bò sa, gwoup Odma a nan mitan. Li ka anviwon 70 nèg. An tou? Yeah. E lòt anfas la? Bon, yo te anpil jou a. Nan kan Odma a, se te yon sèl mò k fèt. Men mò a k fèt la, nèg yo pran sòlda a tou vivan ke y al rache l, y al touye l nan baz yo. Men sòlda a pa t fin sòlda nèg Rodma, nèg Savyen a 100 pou 100. Se te sòlda Anèl Joseph ke misye te ye. Misye te gen yon ti non k rele Zong. Oh! Bout zong! Bout zong. Nèg ki te chita nan videyo, lè l te avèk 2, 3 zam sou li a, yè do tounen an te di mwen menm, e gouvènman pa ka ban m manje, bagay te di, m tande non, gon direktè lapolis yo rele Normil la ki moute, bagay, èske Normil ka kenbe m pou fè l pa manje? L ap fann nan gè. L ap fann nan gè. Yo, nèg yo, lè yo te tiye bout zong. Yeah, nèg yo pran zong tou vivan ke y al rache zong nan baz yo. Bon, m mèt di w ke anviwon e baz Rodma a te anviwon pèdi yon sèl grenn sòlda jou a. Baz Sourit la menm te gen anviwon 11 nèg ki te tonbe jou a. Nan 11 nèg sa yo, konbyen ou te gen gwo zam nan men w? Konbyen w konnen an pwòp konsyans ou lage atè? Bon, pou byen di w ke mwen, m kontwole mwen menm sa, sa ki rete, sa ki rete nan 6 sa ke m bay bal la, se gen anviwon 4 ladan yo ki rete sou sòl la, epi 2 lòt yo, yo menm y al mouri lopital. Premye parèt ke m te parèt nan baz la, se te nan baz Noutwòp la ke m te ansanm avèk Noutwòp. Epi se paske m pa fin renmen jan misye ap fonksyone dèyè a lakay li, ke m te vin arive chanje kan, m te vin oblije al jwenn Luckson, ki se jeneral, ki se dezyèm chèf baz la, ki vin aprè Rodma. Majorite an pòt la ke yo kwè nan mistik yo, ke misye kwè nan mistik li anpil, e misye kwè nan, misye kwè nan lwanj tou. E m mèt di w ke videyo a ki arive fèt la, m mèt di w ke se yon videyo de lwanj, se yon videyo de viktwa ke nèg yo te bezwen just moutre nèg sourit yo ke yo pa, yo pa fè pwa pou yo. Yo pa fè pwa pou yo, yo pa gen pwa pou yo e yo pa gen fòs pou yo tou pou yo goumen anvè yo nan kenpòt sikonstans lan. Kiyès ki te mèt manchèt nan moman an? Paske kijan misye rele? Imajine w wap foure manchèt nan yon zo, nan yon moun, rache pye yo, mete yo sou bouwèt. Nèg ki tap, nèg ki tap, ki tap bay manchèt la, se li ki dezyèm chèf la e li k rele Luckson nan. Kote misye? Li toujou la? Nou pa arete l? Misye la, misye la men m pa konnen. M te parèt nan videyo a. M te parèt nan videyo a, m te avèk yon AK 47 nan men m, yon kalachnikòv, epi avèk plizyè mouchwa. 2 mouchwa nan, yon mouchwa nan chak ponyèt mwen epi yon mouchwa nan pye goch mwen, epi m te gen yon bandaj nan pye dwat mwen la, epi avèk chemiz pa pa bal mwen avèk yon chemizèt blan ke m te gen sou mwen. Lè w pale m de mistik, èske ou si ou pa pran bal vre lè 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 ou di m si w te la, chèf la pa t ap mouri, pa t ap pran bal? Non. Sa vle di mistik t ap sou li, li pa t ap pran vre? Yeah. Oubyen w t ap di l piga l ale? Non, m pa t ap di l piga l ale paske e sa ke l bliye a, sa ke l te bliye pran an, ke m t ap fè l sonje a li menm ke m pa t ap kite l deplase san anyen menm ditou. Ou pa t dwe al pran bal la jan w pran l nan. Si mwen wè sòlda li menm se Bondye li ye. Pa gen moun ki pa pran bal non. Li menm di se li k sove w. Nèg la li menm, nèg la nou tout te nan goumen l ka plede sove m men se nan goumen nou te ye tou. Li menm si m te pran yon bal, si m te ka koute l, menm trennen m ta trennen m kanmenm. Paske si te pou nan goumen pa gen vrèman sòlda non, kòman moun, oh peyi a pa t ap bon monchè. Anèl Joseph. Jamè. Ou sûr? Jamè. Sa l te ye konsa? Bon, sa ke m te konn abitye wè ke l genyen yo, mouchwa l bag li. Kote l ale pou l jwenn degre sa yo? Bon, m pa ka di w, m pa konn ki kote ke l ale. Kòman lapolis fè arete m pandan ke mwen vin arive repliye tèt mwen, ke m rantre Pòtoprens, ke m vin arive kite nèg Wodma yo, paske ke m vin wè ke m vin ap fè de seri de bagay wong pou nèg yo, epi nèg yo ap maltrete m, nèg yo ap mal jere m, nèg yo pa ban m jesyon ke yo ta sipoze ban mwen, menm jan ke Anèl Joseph te konn jere m, te konn pran swen m nan, ke m te vin arive repliye, ke m rantre m chache wout fanmi m, ke m te kapab pran yon lòt direksyon ansanm avèk fi m, pou m te kapab konn kisa ke m fè. Epi se. A tout zam nan? Non, m pa t antre avèk zam. Ou te kite l nan men nèg yo? M te kite zam nèg yo nan men yo, lakay yo. E ou bon, ok. Epi m leve, yon jou maten, bèl maten, bèl bonè, katrè di maten, san yo pa konnen. Epi m pran kouto epi m sòti, m antre Pòtoprens, epi m vin kay fanmi m. Epi se pandan ke m chita kay, nan menm lendi an, men m te gentan gen nenpòt 8 jou kay matant mwen an. Ki bò, nan ki zòn? Kafou Solay, Lamanten 52, fas pou fas avèk bèl antre ki gen Solay la. E anndan nan ti mache a, ti mache pwason. Epi se pandan ke nan lendi ke m pral arete a, epi m pral pran arestasyon, epi m leve, epi m leve pandan m leve epi m fèk fin bwose, epi m gon grangou pike m epi m leve m al achte bagay ke pou m fè yon ti manje ke pou m manje. yon demwazèl k ap sòti ak yon ti pitit. E m di demwazèl la konsa, a, m angaje la, m gen pwoblèm paske gen lapolis nan zòn nan la, genlè se dèyè m ke yo vini. Epi l ap desann, kounye a m di bon, si toutfwa ke ou ta tande ke y ap nonmen non sèten de bòk ke y ap chache, ke anben se mwen menm, piga ou fè pyès moun konnen ke se m nan. Bon, m pa ka di w si se demwazèl la ki te menm arive bay chèf yo enfòmasyon direksyon de mwen menm pandan ke m te sou balkon an. Epi nèg yo, gen youn nan nèg yo ki monte avèk yon M4 nan men, epi nèg yo monte yo jwenn mwen chita anba galeri a, bagay sa yo, nèg yo arete m. Ha! Lavi a gen revè, tonton! Gad pou ki rezon ou vin tonbe anba men lapolis byen fasil. Mwen di nou sa, la roue tourne! Ou konprann ou se gwo bandi? Ou touye jan w vle, w ap fè tout kalite zak. Ou mèt tann, li mèt aprè dizan, ventan, w ap vin purje pèn ou kanmenm. Lè sa a, ce sera le revers de la médaille. Direksyon jeneral lapolis la plis ke detèmine pou l kwape tout sankonsyans sa yo.